Doukounou m pare, doukounou m pare, doukounou m cho! Venez, venez acheter nos produits sont de bonne qualité et ils ne sont pas chers. Venez, venez, les prix sont rabattus jusqu'à terre, venez. E moun nan Koray ap vann tè pou y al Chili, pou y al travay tè. Kòman yo di je t'aime aussi nan lang nou? Nalingi yo makasi mpepe. Nalingi yo makasi. Nalingi yo makasi mpepe. Gadon maryaj k ap gawote, gadon maryaj k ap gawote. M santi ke tout moun ki pa aksepte Jezi kòm Sovè e Senyè, yo gon sèl vèb yo pral konjige nan lanfè. Mwen regrèt, mwen regrèt m pa t aksepte Jezi kòm Sovè e Senyè m. Tonbe dyab! Men demwazèl m di w mèt ale! Paske lè w al legliz lan se pa Bondye w al dèyè, se fanm w al chèche. Jusqu'à la dernière minute. Ok, jeune homme, respectez-vous. Talè w pral konnen, talè, Bonjour, maître Simé, le professeur vertical. Men, di m non, èske w te vini avèk gwo machin ou an? Bye bye. Bye bye. Bye bye, Mika. Bye bye. Ok, bye bye. Bye bye, Mika. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Joël, tu sais quoi? J'ai plein de choses à te dire. Doukounou m pare, doukounou m pare, doukounou m cho! Venez, venez acheter. Nos produits sont de bonne qualité et ils ne sont pas chers. Venez, venez, les prix sont rabattus jusqu'à terre. Venez. Gadon maryaj k ap gawote, gadon maryaj k ap gawote, gadon maryaj. Sa fè nou 6 maryaj, 6 maryaj nan Koray, se nou k ka fè sa! Yes! K ap gawote, gadon maryaj k ap gawote. Bonjour chère Solena, comment vas-tu? Je vais bien avec Jésus. Ou konnen Jezi vle sove w? Wi m konnen, m konnen. Men, ou konnen yon bagay? Depi lè m ougan nan Koray, se premye moun ki preche m levanjil. Quelle bravoure! Se pa yon bravo, frè m. Se Bondye menm k ap chèche w. Li vle sove w. Tu sais que je suis né dans une famille chrétienne, Solena. M rate misyon m. Li twò ta. Ou pa rate misyon, Joël. Bondye te kòmanse ak Moyiz, lè sa a Moyiz te gen 80 zan. T'es encore jeune, mon frère. Menm jan Agripa te di apot Pòl, Tu veux me faire devenir chrétien en si peu de temps, Solena. Misyon enposib. Konnen w pa konnen kijan m fè nan plas sa a. Misyon enposib. Tout sa ki enposib a lòm, li posib pou Dye. Onè! Madam Gabriel ou la? Madame Gabriel, c'est Maître Simé, le professeur vertical. Je suis juste en face de ta barrière, alors viens ouvrir. Tu n'as pas besoin d'avoir peur parce que même Jésus a dit, si vous frappez, on vous ouvrira. Bonjour, Maître Simé, le professeur vertical. Bonjour, Gloria. Madame Gabriel est là? Elle est là, oui. Vous pouvez entrer, Maître Simé. Ann ale. Madame Gabriel. Oh, Maître Simé, c'est toi qui frappais? Je pensais que c'était les enfants du quartier, oui. Ils ont coutume de nous embêter en frappant notre barrière sans cesse, oui. Oh, je suis désolée, Maître Simé, le professeur vertical. Madame Gabriel, tu n'as pas à t'en faire, tu n'as pas tort, non? Tu n'as pas tort. Madame Gabriel, pourquoi tu disposes tous ces matériels pour le démarrage des cours? Mais, Maître Simé, les enfants ne vont pas rester debout pour apprendre, Maître Simé. Madame Gabriel, aujourd'hui, je vais pas donner des leçons, non, aux enfants. Je vais commencer avec la danse. Men ou pa di m sa non. Ebyen kòm yo la, wa travay avèk yo. Bonjour les enfants, comment allez-vous? On va bien, Maître Simé. Et vous? Je vais bien, à merveille, et même à miracle. Aujourd'hui, on va commencer avec la danse. On va faire quelques mouvements dont le premier mouvement s'appelle Scooby-Doo. Scooby-Doo. C'est un mot créole, maître Simé. Je sais pas. Je sais pas si c'est un mot créole. De toute façon, on va faire du Scooby-Doo. Il n'est pas difficile à faire, maître Simé. Bon, sa nou gen nou cho konsa, nou pa ka tann? Mais c'est une question, maître Simé. Mais c'est une question, maître Simé. M pa t konnen se yon kesyon li te ye ou menm ap fè ti figi w miniskil, miniskil la. C'est comme ça tu parles aux enfants, maître Simé? Et tes enfants elles-mêmes, Madame Gabrielle, c'est comme ça elles parlent au professeur qualifié dans le domaine de la danse? Arrangez-vous, on va commencer avec les mouvements. Lòt bò. On appelle ça de la gymnastique. Vire touton. On appelle ça Scooby-Doo, Scooby-Doo. Scooby-Doo. Se chanje. Se chanje. Tournez-vous, tournez-vous. Peuple Corail, vous connaissez la boutique de Maître Simé, à peine ouverte. J'ai à vous dire que cette boutique est une boutique mobile aussi. Si vous êtes kokobe, paralysé, aveugle, Monsieur Banane vous fera parvenir vos produits chez vous sans payer les frais de livraison. La boutique de Maître Simé est à votre portée. Venez, venez acheter tout ce dont vous avez besoin. Bonjour, mademoiselle Mika. Tu vas bien? Mademoiselle Mika, bonjour, tu vas bien? Se mwen wi. Se mwen wi, lòt jou t ap vekse konsa nan boutik ou a wi. Mais mademoiselle Mika, jusqu'à présent, tu n'as pas de sens. Tu es allée acheter le jour même que la boutique de Maître Simé posait sa première pierre dans le Corail et tu voulais la déstabiliser en écrasant les prix des marchandises. Mais nous ne sommes pas en train de faire de nasty business dans le Corail. Mais c'est mon droit, wi, banane, de négocier. Alors, si tu me demandes 20 gourdes pour une boîte de lait, je dois te donner toutes les 20 gourdes que tu m'as demandées. Se pa an Afrik ou ye la, non, apa. Se pa lakay ou, non. Tè nan Koray glise, wi. Ebyen, mesye Banane ap kraze biznis mèt Simé a. Et toi, qui es-tu? D'où tu viens? D'où tu sors? Qui essaie de m'imiter en portant des réseaux comme moi? Ala soumoun ou soumoun papa. Ap vin di m ap imite w. Brezo se sèl pou yo vann yo nan mache. Banane, fè respè w. Fè respè w. Moun nan Koray vann yo pa bay papye non. Et toi, tu fais silence. Tu es périmé là. Mika vin, vin, vin wè sa misye ap vann la. Banane. Ban m wè non. Ban m wè sa w pot pou vann la ti gason sa. Tu me traites de ti gason sa? Mais pourquoi tu me minimises là, Mika? Rale kò w tande avèk m ap minimize w la. Anben, w ap achte yon savon, Mika? Mika, l'autre jour, je ne voulais pas te parler sur ce ton raide, non? Tu ne remarques pas? Toi et moi, on se ressemble. On a le même ton corporel physique. On peut faire la route ensemble. Qu'en penses-tu? On peut faire la route ensemble? De quelle route tu veux parler? La route qui mène à Jacmel? Mika, la route de l'amour. J'ai mon parrain. Il s'appelle Christopher. Il est un missionnaire. Il est américain. Il serait content, oui, de savoir que je me marie avec toi pour former une famille avec 12 enfants. Une famille avec 12 enfants? Kòman? Yon òfelina m pral fè oubyen yon ekip foutbòl m pral fè? Ranpe kò w yon kote tande. Oui, Mika, toi et moi, on se ressemble. Si je dois posséder quelque chose dans le Corail, ce sera toi. Bannann, ranje kò w tande, konbyen w vann spageti a? Spaghetti, 25 goud. 25 goud? Ou pa bay 20 goud? 20 goud, Mika? Là, tu n'as pas de sens encore, Mika. Tu n'as pas changé, non, Mika. Tu restes toujours la même. Kòman m pa chanje a? M gen defo? M mande w èske w ap ban m spageti avèk 20 goud la? Bon, ou mèt pran l. M ap mete rès la pou ou. Parce que tu es une personne spéciale. Merci, monsieur Banane. Merci, mademoiselle Mika. Pas de problème. Epi mesye Bannann, lè w pwonmennen machandiz ou yo, gade pou w wè si w ka evite pase bò kay Mika, tande. Pa gen afè pou ou bò isit la, w tande! Là, tu parles comme un perroquet, Casablanca. Tu n'as pas la maîtrise de ton bec. Kòman w ye, Sipida? Sime pa la? O! Sipida, e pa m salye w, ou pa reponn. Kòman Sipida? Sa menm ou gen pwoblèm menm? Oubyen èske avèk biwo kòmandan ou gen pwoblèm? E mande pou Sime ou pa reponn. Men a kòman pa respekte moun mesye? Bannann sa k pase? Sèjan Sime pa la? Bannann sa k pase? Sèjan Sime pa la. Kòman Bannann? M pa gen dwa mande w pou Sèjan Sime? La, kòmandan Malvoisin, tu frappes à la mauvaise porte. Ici, c'est la maison de Maître Simé. Tu n'as qu'à frapper là. Oui, tu n'as qu'à frapper. L'autre jour, tu m'as botté comme un va-nu-pied. Tu m'as ligoté comme un voleur. Maintenant, tu es venu ici pour te moquer de moi. Bannann, ou konn sa k pase? Swa kontinye ranse avè m mwen kòmandan Malvwazen. Amitye m gen avèk Sime a, m a mete l de kote. Pou m mare w de zèl, m a mennen w pouri nan biwo kòmandan Ponyon. Vagabon! Pourri? Wi. Tu dis pourri? Ha! Moi, je n'ai pas peur de la prison. Je n'ai pas peur quand il s'agit de la vérité. Nelson Mandela, c'est mon cousin. Je n'ai pas peur de la prison. Pa gen pwoblèm non. N a kwaze ankò. Bonswa, kòmandan Malvwazen. Bonjou pitit mwen, kòman w ye? M anfòm wi, Dye, e ou menm? M pa pi mal non. Ou te bezwen wè m? Wi, m bezwen pa w, m pa la bay de mesye dam sa yo, yo pa okipe m. Oh, nou la, nou pa ka rele paran m pou kòmandan Malvwazen? Va te faire tes travaux là. Sime konn ènmi ak chèf? Yon chèf nwa toujou. Yon chèf fanm. Ou pral konnen. Ou pral konnen. Bann frekan. Oh! Kòmandan Malvwazen w nan zòn nan? Kòman nou ye la? Sèjan Sime, ou konn sa k pase? Lè w gen ti vagabon, vagabòn sa yo, fò w fè leson avèk yo. Fò w fè leson avèk yo, tande. Kòmandan pran pou m vin kote w la a? Epi ti vagabon, vagabòn ou yo vin derespekte m, vin ranse avè m. Ou konn sa k pase? Se pa paske m pa vle eskandal piblik. M t ap mare yo de zèl. M trennen yo mennen bay kòmandan Ponyon. Wi, lè w ta fin mare yo de zèl pou w al avèk yo, fò w ta al avèk kabrit la tou. Sime, w ap moke m? W ap fè la, w ap moke m? Kòmandan Malvwazen, m di w, lè w ta fin mare ni Bannann, ni Silfida, fò w ta tou mare yo de zèl e al avèk kabrit yo vòlè a. Se sa m di w. Sime, ou konn sa k pase? Jan de konpòteman sa yo w ap afiche la, devan yon piblik, antanke chèf, antanke yon notab nan yon katye, se sa yo w ap remèt. Sime, ou konn sa k pase? M pral nan biwo kòmandan Ponyon pou m al rapòte tout sa w fè la. Ou menm tou, w ale pou w al rapòte tout sa w di m la yo. Sanzave. Ou pral rapòte sa k pase? Wi. Ebyen, kòmandan Malvwazen, vas-y avec tes plaintes. Vas-y avec tes rapportages, vas-y avec tes calomnies, vas-y avec tes mensonges, vas-y avec tes langues longues. Et comme le commandant Grandon, il est ici, après avoir porté des plaintes, il en profitera pour te faire des congratulations et il augmentera ton salaire. Espèce de ti mango pòpòt. Sa si monte ti mango pòpòt la. Monte ti mango pòpòt la, kòmandan Sime. Pa gen pwoblèm, men w ap rapòte tout sa w di la yo, pa demòt. Pa demòt. Pa demòt. Ou menm tou, kòmandan, w gen pou w peye sa w fè devan lèsen. Pou valè mizè w fè mwen avèk Bannann pase nan Koray. Pou fanm ou Daniela. Bann chèf ti jòy. M ap pale avè w ankò wi. Bann chèf ti jòy. M ap tann ou. Bonswa, mesye dam. Wi, anfòm, Steve? Byen wi, mèt Simé. Ya. Solena pa la, silvouplè? Wi. Solena! Solena! Wi, Bannann! Voici ton bouboute. Ey, Bannann, konbyen fwa m di w pou m pa okipe kò de sa? Encore tu n'es pas là, mademoiselle Solena. Ey, Steve, ou vin chèche m nan? Wi. Wi. Bannann, m vin anndan pou mwen. Sa, m ap fè yon ti deplase ak Steve, wi. N ap al regle yon bagay anba la. Ki bò n prale a? Kot pastè André. Ok. Pastè André? Wi, wi, pastè André. Ah, là, je vous comprends. Vous allez faire du cure-dent avec pasteur André pour le projet de votre mariage. C'est bien, Steve. Sinon, on te prendra vol d'asile, oui, Steve, dans la famille de Maître Simé. Parce que la famille de Maître Simé, ce n'est pas une famille, faut aimer prendre. Non, Steve. La famille de Maître Simé, ce n'est pas une famille du dapian. Ce n'est pas une famille où on peut faire du dapian. Je vous souhaite bonne thérapie de couple. Bonne thérapie de quoi? Bonne thérapie de couple. Wouch! Gad figi misye, ata w pa wont ou tounen vin detwi lavi nou la ankò? Bon, jiskilè n ap konprann enpòtans mwen menm pyebwa? Bon, kòman nou fè egare konsa nou menm lèzòm? Mwen kontribye nan fè lapli tonbe, e lè lapli fin tonbe, mwen anpeche dlo anvayi nou. Mwen ban nou bonjan lonbraj pou nou pare solèy. Mwen fè nou respire byen. Mwen menm tou konpè. Mwen fè gwo sous dlo pete, mwen ban nou bon fwi pou lèzòm manje. Konsa nou san konsyans? Woy! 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 Konpè, pran kouray wi. Si l bon pou lèzòm, y a wè l. Mezanmi, chak fwa ou detwi yon pye bwa, se pwòp tèt pa w ou detwi. Ann sispann koupe pye bwa, ann plante pito. Chéri de moi, bon ti manje pou ou la. M swete w manje l wi. Dakò. Sorry. Bon. Daniela, chérie de moi. Wi. An verite, mwen menm kòmandan Malvwazen, m ap bay lapè dan le koray. M ap fè Silfida ba nou repo nan koray. Tonnè boule m, mwen ki di w sa. Ou mèt si e sèten, yon jou n ap fè Silfida tankou vèmisèl nan soup nan koray, nou p ap ka jwenn li. E sa m konnen, mwen menm Daniela, m pase nan sal razwa m pa blese. Alevwa pou ti Silfida k ap vin bat kò l nan koray. M wè lotrejou, li wè nou n ap lave nan rivyè a, li kòmanse ap chante, voye pwen, krache. Bon mwen menm, Silfida poko konn a kiyès li kwaze, Silfida poko konn kiyès ki Daniela. Ou wè mwen menm, si m pa rache yon grenn dan nan dyòl Silfida m fè chenèt li a vin pi laj yo pa rele m non. Mwen Daniela ou wè la. M ap ba w repo avè l. M ap fè l respekte moun. Ou pa bezwen pè cheri. M konnen w ap bò kote m. Frekan li ye. E poutèt sa cheri, m ap byen pran swen w. Chérie di mwa, kenpòt lè w deside bimen Silfida, deside bat Silfida, fè m konnen. Lè w ap bat li a, kote w ap bat li a, fè m konnen pou m ka debake sou nou an presto, pou m ka jilope l, trennen l, mennen kay kòmandan Ponyon. E lè sa a, m ap tann Sime, m ap tann misye. La m konnen fòk frekan misye, m ap tann li. Se sa m konnen cheri de mwa. Respekte moun, m konnen yo pa respekte moun isi. Ala traka papa, se fi la k ap bay moun pwoblèm nan koray. Bon atò, se pa t maji Silfida te fè pou Sime. Kot Sime ta pral wè non Silfida? Silfida pa bèl fanm pase m. Silfida ap fè menaj a chenèt nan djòl li, kwè moun ki fè aksidan nan bouch la. Mwen m je m la wi pou m wè yo. M ap wè lè nèg Silfida a soti Chili kisa Sime ap fè. Ri de moi. Talè a dega Sime manke m. Hum. Pandan kòmandan Grandon voye m kay kòmandan Ponyon pou m ale fouke yon bagay avè l, epi m wè Bannann, Silfida, Sime devan an, y ap eksplike bagay ki te pase yo. Mwen menm, parèt m parèt la, m salye yo, ou pa konprann? Men m pa panse, donk, Sime li menm, misye te ka aji konsa. Dega misye manke m devan moun yo. Dega Sime manke m. Hum! Ah! Se pa t avèk Moslin m te marye. M t ap jinope misye, m trennen misye mennen bay kòmandan Grandon. Chéri de moi, pa okipe Sime. Pa okipe Sime chéri de moi. Sime se djòl ase l gen. Lè sa l pa gen kaka kouray. Ou konnen Solena, sa vle di jan bagay yo ye la li ap soufri anpil. L ap soufri akoz de sitiyasyon manman l ak papa l ye la. Pa bezwen okipe Sime. Se ou k di m wi. Ya. Son frekan misye ye. An non. Mwen menm an verite, je m la wi pou m wè Sime lè 4 mare 14 nan men l. Chéri de moi. Manje a gou wi papa. Manje a gou anpil wi. Manje a gou anpil. Tan fè pa bebe. M ap byen pran swen w. Dekwa pou w ka fè fòs, pou w ka gen plis fòs pou fè fòs ak vagabon nan koray. Mèsi chéri de moi. Manje a bon. Ouais, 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 ouais. Ouais, tout à fait. On m'a parlé de toi, hein. On m'a dit que tu es le ougan de la zone. Ah bien, ah, eh bien, en ce sens, je dois te contacter justement pour me soutenir. Ouais, ouais, ouais. An bon kreyòl, alò, pou m met bwa dèyè bannann mwen. Bon, e, ou frape bon pòt. Ou frape bon pòt, paske nou met bwa dèyè bannann moun vre. Ok. Ou frape bon pòt. Moun ki voye w la l byen voye w. Wouch, men Solena kòmandan. Se yon demwazèl mwen renmen anpil. Mais c'est la fille de Maître Simé. M prè pou m bay mwatye nan pouvwa mistik mwen pou m ka posede l. Oh, Mwen vle marye avè l. Tu es amoureux, jeune homme. Wi. Eh bien, kòm m tande jan w pale, bon, m prale ke. Bonjou, kòman nou ye? Oh, timoun, nou byen? Nou byen, vous aussi. Se pitit demwazèl Simé a? Ya. Ok. Ebyen, m pa prete, donk pa bliye sa m di w la, m di w ke m ap kontakte w jisteman pou m jwenn bwa pou m mete dèyè bannann mwen. Pa gen pwoblèm, m ap jwenn bwa mwen. Ok. Pa gen pwoblèm. Mesye Steve, bonjour, ça va? Bonjour Joël, ça va? Solena, t'as pas vu Anita? Non, depuis 2 jours. Ah bon? M ka di w, m ap ba w yon nouvèl ba l. Eskize m, mesye. Ça va. Solena, m te bay Anita yon nouvèl ba ou, l ba ou l? Non, m sot di w mwen pa wè Anita depi 2 jou. Ki nouvèl li te ye? Ok. Solena, Mwen fè yon rèv. Mwen wè nou marye. Ou vin madanm mwen. Sanble ke m kòmanse renmen w. Joël, tu es fou! Te kwè labib di piga nou di moun fou. Kòman w fè konnen? Ou konn li labib? Je suis né dans une famille chrétienne. Je l'avais dit l'autre jour. Solena, vraiment, j'ai vu qu'on s'est marié dans un rêve. Un rêve? Ouais. Joël, les rêves ont trois sources. Ils peuvent venir de toi-même, puisque tu es préoccupé par la chose. Ils peuvent venir de Satan et enfin de Dieu. Le mien vient de Dieu. De Dieu? Tonbe dyab! Qu'est-ce qui se passe comme ça? Pourquoi tu t'énerves autant? An verite, Steve, si Jezi pa di nou preche tout moun levanjil, gen de moun m pa t ap janm parèt devan l pou m preche l labòn nouvèl. Sa k fè sa? Bondye mete sou kè m pou m preche ti eleman levanjil, ou konn sa l di m? Oh, l renmen m, li fè rèv l ap marye avè m. Sa pa anyen, Solena. Li ka di w ke l renmen w. Ou ka santi w ensilte. Menm Jezi te ensilte, men sa pa t anpeche ke l te kontinye ak misyon l. Li se gason, ou se fi, li ka renmen w. Se pa yon pwoblèm sa. Li ka renmen m? Wi. Se bòkò l ye wi. Men, kiyès ki pou preche l levanjil? Se ou pou fè l. An? Si se pa nou ki fè l, se kiyès ki pou fè l? Li lè li tan pou nou angaje nou plis nan travay Bondye. W ap wè moun ki nan pa, pran egzanp, kòmandan Grandon. Alò, ou pa wè, ou pa wè, ou pa wè kisa l ap chèche? Ou pa wè sa l t ap pale a Joël? Li bezwen bwa pou kore bannann li. E sa m konnen, si yon moun bwa k kore dèyè bannann ou an, se pa, se, se pa, se pa Jezi Kris li ye, bwa sa a pouri. Paske nenpòt bagay ka kraze l. Donk, sa vle di nou menm nou dwe, nou dwe, nou dwe angaje nou nan travay la plis. Kit li favorab ou non, fòk nou preche levanjil. Onè! Onè! Wi, se kilès? Oh, Pastè André Guerrier, kòman w ye? Mwen byen avèk Jezi. Ou pase wè mwen? M pase wè w. Paske m te aprann ou te pase lakay la, bon, m pa t la. Wi, m te pase lakay ou paske m te gen yon bagay pou m te di w. Se byen. Ok, ban m pran chèz pou ou. Pa gen pwoblèm. Pastè, èske yon moun ka sispann preche yon moun levanjil, sitou si moun nan derespekte l? Ou di moun nan derespekte w, men ki jan de moun moun sa a ye? E ki derespektan l fè avè w menm? Ah, pastè, li dwòl, li frekan. Li dwòl, li frekan. Men èske sa vle di lè ou preche l levanjil li pa vle tande w, li kouri dèyè w? Li pa kouri dèyè m non. Li koute m. Men se deklare l deklare ke l renmen m, o l fè rèv l ap marye avè m. Ah, dwòl. Sa pa anyen, sa pa anyen Solena. Li te ka di w li renmen w, se nòmal. Donk sa pa yon rezon pou w pa kontinye pale avè l. Pastè, se yon payen wi li ye. E anplis, c'est un bòkò. Wi Solena, lè ou pa t ko kretyèn, pa t gen diferans ant ou menm e yon ougan. Donk Bondye renmen tout moun, kit li se kretyen, kit li se ougan. An verite pastè, mwen te gentan deside pou m pa t janm preche l levanjil ankò. Nan 2 Timote chapitre 4 le vèsè 2, apot Pòl di, Prèch lapawòl, Insiste en toute occasion favorable ou non. Depi moun nan pa kanpe sou vyolans, li pa refize tande levanjil ke w ap preche l la, donk ou ka tande l, ou ka fè travay ou. Paske pa gen anyen ki di ke se pa ou menm ke Bondye mete sou wout li pou l ka chanje. Mwen konprann, pas. M konprann. Men pa bliye non, pou w toujou preche manman m levanjil, se peche yon jou Bondye ka antre nan kè li pou li asepte levanjil la. Pa enkyete w. M ap fè sa. Ok. M ap fè sa. Mèsi, pas. M dakò. Men m pa rete non. Ebyen pas, n ap n ap wè ankò? Wi, n ap wè pwochèn fwa. Ok, salye lòt moun yo pou mwen. M ap fè sa. Fè sa pou mwen tou. Wi, wi, m ap fè sa. Bondye beni w. Mèsi. Ou menm tou. Dakò. Doukounou m pare tou cho, tou cho, tou cho, vin achte, tou cho, doukounou m pare. Tou cho, tou cho, tou cho, vin achte. Oh, vann mwen de doukounou Silfida. Oh, Bòs Odrig. De sèlman m rete wi, Bòs Odrig ou byen rive. Bòs Odrig men doukounou an, pran l ban m kòb la pou m ale. Silfida, sonje m di w si mwen pa p regle anyen pou ou nan lekoray. Si, alò si papa pitit ou pati, l al Chili kite 3 timoun nan men w, li pa voye anyen, fò w konnen a kiyès pou w annafè. Fò m konn a kiyès pou m annafè, Bòs Odrig? Di m non, m pa konn a kiyès non, di m a kiyès pou m annafè, Bòs Odrig. M pa di se mwen men ou konn a kiyès pou w annafè. Alò si ou gen 3 timoun sou kont ou pou okipe, ou konn a kiyès pou w annafè. Mwen menm m nan yon kay pou kont mwen. M pa gen pyès moun avè m. Alò epi ou konnen m travay di. Ou konnen m travay di cheri. Gad machwè w non, e lè w te bezwen rive, ou rive wi. Ou byen rive wi Bòs Odrig. Wout ou t ap chèche yo jwenn nou byen rive. M pa di sa, men ou konnen a kiyès pou annafè. Si me p ap regle anyen pou ou nan kouray. Si me p ap regle anyen pou mwen nan kouray, e mwen k te rakonte w, Bòs Odrig. M regrèt sa pou ou, Bòs Odrig, ou pa ka gen bout kann kale sa a nan bouwèt ou. M regrèt sa pou ou. M pa ka gen bèl bout kann sa a nan bouwèt mwen, bout kann kale sa a nan bouwèt mwen. Jan w tande. Kidonk, si me ka genyen l, sa si me genyen an, m pa genyen l. Sa si me genyen ou pa genyen l. Ou se entèlektyèl, ou konn pale fransè. Ou pa wè depi m avèk Sime, se fransè sèlman m ap pale dan lekoray? Tu n'as pas bezwen pèdi tan. Ou pa bezwen pèdi tan w. Je n'ai pas besoin de perdre mon temps. Qu'est-ce que parler français d'après toi? Tu penses que c'est un big deal? Tu ne me connais pas dans le corail, Sylvida. S'il y a quelqu'un qui parle français dans le corail, c'est moi, Boss Roy Rodrigue, l'ancien élève de Maître Dodor. Hey! C'est toi, Boss Rodrigue? Oui. C'est toi qui as fabriqué la boutique de Maître Simé? Oui, c'est moi. Qu'est-ce que tu as? Je t'ai entendu parler du français tête en bas là. Mais pourquoi tu te forces à parler le français? Tu ne peux parler la langue qui se trouve sur ta langue de préférence. La langue qui se trouve sur ma langue? Qu'est-ce que la langue qui se trouve sur ma langue? Le créole. Parle, au moins, tout le monde pourra t'entendre parler ta langue nationale. Et là, tu n'auras pas à dire des grimaces. Mete pou li bannann sou moun nan. Li panse l ka fè m mache avèk vye fransè fransize l yo. T'as dit francisé? Hein, manmi Sylvie? C'est ça tu dis? Francisé? Kòman bannann? E pa fransè fransize yo di w ap fè pale anpil ou a la a? Comment, manmi Sylvida? C'est ta chaînette qui est trop large, qui t'empêche de prononcer bien les mots. Ou di mwen tu fais de la section sirène. Ann ale bannann, vin sanble bagay yo pou n ale. Pa vin fè pale anpil ou a la. Ann ale, ann ale, ann ale, pran, pran pou n ale. Silfida, w a sonje sa m te di w, pa bliye. Bòs Odrig, al chache dlo benyen tande. Al chache dlo benyen, al dòmi. Vraiment, oui, manmi Sylvida. Maître Simé doit te donner des leçons pour pouvoir améliorer ta façon de parler. Oui. Ah, bon sa mwen en bannann, radòtè a. Bonjou, kòmandan Grandon. Bonjou jenòm, kòman nou ye? Nou byen wi. Ou sot pran ti dlo? Wi, m sot pran ti dlo. Ok jenòm. Oh, kòman nou ye? Eh, jenòm, fè m pale w. Eh, jeune homme, pourquoi tu portes du brezo toute la sainte journée? Et tu aimes du brezo? Wi, kòmandan Grandon, m renmen yo anpil, wi. Wè ti soumoun yo depòte sot ann Afrik la ap di konsa ke m ap imite brezo sa, wi. Allez donc, petit jeune homme. Ok, kòmandan. Alo, kòmandan. Kòmandan Kran? Ok, m te voye sèjan Malvwazen lakay ou. Èske ou resevwa l? Li di w tout sa w gen pou fè? Ebyen, ok, m ap tann repons ou. Fè sa avèk rapidite, ok? Oh, kòmandan Voyon. Wè, kòmandan Grandon, sa k pase? La. Anfòm? Ok. Bonjou, kòmandan Voyon. Bonjou, madam. Kòmandan Grandon, èske ou te byen dòmi a madanm ou yè swa? Wi, nou te byen pase nwit lan, wi, kòmandan Voyon. Ok, se trè byen, trè byen. Ok. Apre sa, sa k regle? Ebyen, anfòm, wi, n ap kenbe. Ok. De. Sèjan Malvwazen. Tu me dois du respect. Tu m'entends? Ou te chaje pou pote yon mesaj kay Sèjan Sime pou l desann Bokozèl kay Delege Kran. Ou vini ou pa wè m. Depi lò, ou pa janm mete pye nan biwo a. Sa k pase? Kòmandan Ponyon, tu as raison. Tu as raison vrèman kòmandan Ponyon. Lè m t al kay kòmandan Sime a, m tèlman pase yon mizè lòtbò a, tèlman misye di m vye bagay, tèlman. Donk, m pran yon desepsyon final lakay misye a. M oblije wont pou m vin di w sa k pase a. Se sa k fè m pa tounen vini. Paske gen de bagay antanke chèf ou resevwa, ou oblije kenbe l an ou menm. Se sa k enpoze m m pa vini pou m te vin ba w repòtaj. An Sime kontinye ap dezobeyi lwa enstitisyon an toujou, Malvwazen? Jiskaprezan. Blayi se sou ledo. Blayi, blayi, mwen misi fita. Blayi, konpra, e nèg sine. Blayi kòm si levi. Men gòch se kafetyè. Ka se dit men dwat. Se dit, ann ale. Se dit, se dit. On rekòmans. Souriye, souriye. Dressez-vous. Sezi, sezi. Sezi, sezi, sezi. Rekòmans, ok? Sezi, sezi, sezi. Bana se foto. Ou blayi. Men dwat. Sezi. Sezi. Ok? Sezi, sezi, sezi. Ok. Sezi. Ann ale, men dwat. Sezi. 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 Men dwat, men goch. Sezi. Ale, sezi. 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 Bon. Sèjan Sime, que s'est-il passé entre toi et Sergent Malvoisin? Sergent Simé, Sergent Malvoisin nous a rapporté que tu lui as manqué du dégât chez toi pendant qu'il était allé t'apporter des nouvelles. Est-ce que tu sais, même les gens du quartier se plaignent de ton comportement. Et, jeune homme, on dirait que tu aimes désobéir que d'obéir. Respectez-vous, jeune homme. Est-ce que tu connais pas commandant Grandon? Respectez-vous, jeune homme. Et ce que tu vas faire, tu vas passer au bureau du commandant Pognon pour nous donner des explications. Et laisse-moi te dire une chose, ce sera peut-être une dernière fois, jeune homme. Ok? Solena. Bonjou, Solena. Doukounou m pare, doukounou m pare, doukounou m cho, doukounou. Venez, venez acheter. Nos produits sont de bonne qualité et ils ne sont pas chers. Venez, venez, les prix sont rabattus jusqu'à terre. Venez. E moun nan Koray ap vann tè pou y al Chili, pou y al travay tè. Kòman yo di je t'aime aussi nan lang ou? Nalingi yo makasi mpepe. Nalingi yo makasi. Nalingi yo makasi mpepe. Gadon maryaj ka pa wote, gadon maryaj ka pa wote. M santi ke tout moun ki pa aksepte Jezi kòm Sovè e Senyè, yo gon sèl vèb yo pral konjige nan lanfè. Mwen regrèt, mwen regrèt m pa t aksepte Jezi kòm Sovè e Senyè m. Tonbe dyab! Men demwazèl m di w mèt ale! Paske lè w al legliz lan se pa Bondye w al dèyè, se fanm w al chèche. Jusqu'à la dernière minute. Ok, jeune homme, respectez-vous. Lè w pral konnen, tann, Bonjour, maître Simé, le professeur vertical. Men, di m non, èske l te fini avèk gwo machin ou an? Bye bye. Bye bye. Bye bye, Mika. Bye bye. Ok, bye bye. Bye bye, Mika. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.